nou salye tout zanmi oditè nou yo ki toujou ansanm avèk nou, ki pa janm lage nou. E ankò, nou di yon gwo mèsi avèk tout moun ki abone ansanm avèk nou nan chak videyo ke nou lage. E konsa ou kapab toujou kenbe ansanm avèk nou, pa dekouraje. E yon gran mèsi. E ankò yon gran kout chapo pou tout zanmi k ap tande nou aletranje. E kote ke nou fèk dewoule sou YouTube la, e nou kontan, nou kontan avèk tout moun sa yo ki toujou abone ansanm avèk nou, e ki toujou kite kòmantè yo pou nou. E nou salye w nan non Jezikri, nou kenbe w, nou di w kenbe la, pa dekouraje. E kote ke nou p ap tèlman di ansanm avè w nan estidyo a, e malerezman nou pa nan estidyo a, men nou p ap tèlman di ansanm avèk ou. E sèlman nou gen nou pral fè yon ti entèvyou tou piti, epi aprè pou nou kapab salye kèk zanmi. Ok, e m kontan, m salye tout zanmi YouTube yo. E nou konn de moun sa yo k ap pale a, si nou ka swiv, kote pastè a pa nan, nou ka wè, se yon lòt kote nou ye jodi a, yon lòt kote ki vrèman bèl, kote ke nou vin fè videyo a. Bon, e pastè, sou kisa nou vin pale jodi a? Bon, nou gen plizyè zanmi ki poze nou kesyon. Ok. E ki te pale nou sou entèvyou nou fè semèn pase a. E yo wè entèvyou a trè bèl. E yo vle pou nou toujou branche ansanm avèk yo. Ah, sa vle di ou go, sa vle di sijè sa w vin la jodi a son moun ki di w, ki poze w kesyon pou reponn li. Wi. Oh. Anben, e m panse w ka poze l pou tèt ou reponn, pou moun yo ka konprann. Alò, kesyon zanmi an poze nou, se kesyon de maryaj. E alò, malgre nan tèm nou te avan ya, nou pa t nan maryaj, men pou le moman ke ou konnen, e lè w sou YouTube la, gen anpil moun k ap fè kòmantè e ki bezwen anpil enfòmasyon. E konsa tou, fòk nou kapab ede moun sa yo, pou nou kapab ede yo sove. Ok. Ebyen, ann ale non. E kote ke n ap fè yon kout lèkti pou ou sèlman, se nan 1 Korentyen chapit 7, e n ap li pou ou vèsè 3. 1 Korentyen chapit 7, e n ap li pou ou le vèsè 3 a kontinye. Men nou p ap tèlman ret ansanm avèk ou, epi n ap li fè yon ti entèvyou tou piti ladan l pou n kapab lage w. Li di nou konsa, se pou chak gason an fè tout devwa yon mari dwe fè an favè madanm li. Konsa tou, se pou fanm nan fè tout devwa an favè yon madanm dwe fè mari l. Madanm nan pa ka fè sa l vle avèk kò li, se pou mari a kò madanm nan li ye. Konsa tou, kò mari a, se pou madanm nan li ye, li pa ka fè sa l vle ansanm avèk li. Alò, malgre nou pa t nan sijè sa a, men sèvitè a te vin mande nou enfòmasyon, nou kapab bay sèvitè a enfòmasyon. E kesyon ke zanmi an te poze nou, li di, bon, èske si egzanp, e l ap viv nan yon lòt peyi, epi madanm ni yon lòt kote, èske sa se yon peche li ye, oubyen si madanm nan ta rive nan yon peche, oubyen ta fè yon bagay ki pa bon, èske li akoz, se li k akoz? Ah, sa vle di, si tout fwa l ap viv yon lòt kote, madanm nan ta vin tonbe nan peche, èske se li k koz? Bon, mwen, kisa w panse nan sa? Bon, e kote ke nou kapab bay laverite a jan l ye a, paske Labib fè nou konnen e de moun marye pa dwe separe. Wi. Kijan de separe? E sa fè m santi madanm nan avèk mari a fòk yo toujou nan menm pozisyon. Lè m di nan menm pozisyon, moun sa yo ta sipoze nan menm kay, youn pa ka manke lòt. Se sa Labib fè nou konnen. Men, avèk kesyon sèvitè a poze nou an, pou l kapab konprann pi klè ansanm avèk nou. Men sa k pase. Alò, gen moun ki pa konprann sa, men n ap di w sa, men sa se yon konsèy ke nou pral pote pou zanmi an, e ankò yon konsèy li ye tou pou tout moun k ap tande nou. Ok. E sa n ap di a, e nou pa jwenn li dirèkteman nan Labib, menm jan apot Pòl di, e pawòl nou te mande m nan, mwen pral pote l pou nou. Apot Pòl di, gon konsèy m ap ba nou, men konsèy sa a li menm, li pa soti nan Bondye, men li e nan li menm li soti. Ok. Konprann? Sa vle di, sa se yon konsèy ke l pote pou nou menm, ebyen, menm jan apot la di nou sa, konsa tou gon konsèy m pral pote, men konsèy la pa soti nan Bondye, men se kòmsi ke l te soti nan Bondye, menm jan apot la di nou an, paske tout sa k fèt, se paske Bondye dakò, e si Bondye pa dakò, anyen pa kapab fèt. Ok, de kesyon de moun ki marye, fi a k ap viv Brezil oubyen mesye a ap viv Ayiti. Konsa mesye a ka viv Brezil epi fi a ka viv Sendomeng. Alò, men sa k pase. Gen bagay pou n ta di nou, men fò w ka konprann sans pawòl ke nou pral di w la. Sa k fè sa, lè de moun marye, de moun sa yo dwe ansanm. Men, parapò sitiyasyon ke moun nan ap viv la, gen yon sitiyasyon ke w ap viv, li pèmèt ke ou pa ka rete bò kote fi a. Ok. Egzanp, nou kapab ba ou egzanp, ou ka fin marye avèk yon fi, la ke nou fin marye a, epi lavi a pa bon pou ou, konprann? Lavi a pa bon pou ou, sa pèmèt ke fòk ou chache degaje ou. Men, pandan ke lavi a pa bon pou ou, ou vle chache degaje ou la, men gon bagay ke nou bezwen, m bezwen ni ou menm, ni fi a, pou nou de gen yon langaj ansanm. Menm jan ke nou marye a, men konsa tou m vle pou ou menm avèk madanm ou, pou nou gen yon langaj sensè devan Bondye. Alò, menm si pa gen moun ki dwat devan Bondye, men pa rapò avèk efò n ap fè, sa ke montre ke nou kapab fon jan devan Bondye. Ok. Ebyen, kesyon sa a, egzanp, pandan ke mari a ka soti, li kite fi a ap viv nan kay, li menm l al degaje l. Men sa k pase. E nou vle pou konprann sa n di w la trè byen, pou w met zòrèy ou trè byen. Konsèy sa a ke nou pote pou ou a, nou pote l pou moun ki marye, e ankò nou pote l tou pou moun ki pa marye avèk moun tou ki anvi marye, pou w ka konprann lavi a. Paske gen moun ki di non, e pou le moman ke ou kite fi a, ou al viv nan yon lòt peyi, e ou pa, ou pral nan lanfè pou sa. Men, nou pa wè sa ki ekri nan Bib la ki di nou, si fi a ap viv yon kote, madanm nan ap viv yon kote, m pral nan lanfè pou sa. Men se yon sèl bagay li di. Se sèlman si m arive viv nan adiltè, m nan peche kounye a, m nan adiltè kounye a, kounye a la a, sa se yon lòt afè kounye a la, kounye a m pa travay pou lesyèl ankò, kounye a m ap travay pou lanfè. W ap travay pou lanfè. Wi. Sa vle di se si toutfwa w marye, ou gen madanm ou, epi ou antre nan yon lòt vi a yon lòt fanm, se ke ou nan peche kounye a. Kounye a m nan peche la a, la a m ap travay pou lanfè. Konsa tou si madanm nan li menm tou, l ap fè menm bagay la tou, kounye a la se pou lanfè n ap travay. Ok. Men si toutfwa ou pa janm nan peche, oubyen madanm nan pa janm nan peche, epi w ap doute de madanm nan, oubyen madanm nan ap doute de ou, ant nou de a la kounye a, kiyès ki nan peche? Ebyen sa k pase kounye a la a, nan nou de sa a, kiyès ki nan peche? Alò se moun k ap panse a. Moun ki doute a. Moun ki doute a, se li ki nan peche. Alò pou marye a, lè ou soti ke w al travay nan yon lòt peyi, w ap degaje w paske nou kapab di kounye a lavi a tèlman di, pou le moman lavi a tèlman di mezanmi, pafwa ou fin marye e pwoblèm, difikilte, maladi, e ou pa nan travay, e ou pa gen yon moun ki pou ede w. Kounye a sa w fè, ou oblije lage pye w nan dlo pou wè kisa pou jwenn pou kapab ede fanmi sa a desere. Ok. Ou konprann? La nou kapab di sa, Bondye li menm li pa menm jan avèk lèzòm, Bondye gen yon pas pou ki? Pou nou menm. Ok. Alò, si Bondye wè li menm, pandan ke ou fin marye a, epi ou di madanm nan, bon, gen yon bagay m ta vle fè, m ta vle al Brezil, m ta vle al Brezil, oubyen m ta vle al Chili, paske nou wè tout moun yo kounye a se la yo plis vwayaje. E m ta vle soti paske lavi a pa bon. Alò, nou ta vle pou m avèk madanm ou toujou gen yon bagay pou nou toujou panse negatif. Ok. Alò, men sa k pase. Pou le moman ke m fè madanm mwen konfyans, madanm mwen fè m konfyans. Alò gen moun ki pa fè moun konfyans, men n ap di w, kretyen avèk kretyen, youn sipoze fè lòt konfyans. M sipoze kwè nan pawòl madanm nan, e madanm nan tou li menm li sipoze kwè nan mwen. Kwè nan pawòl ou. Nan pawòl mwen. Se bèl bagay. Men yon sèl bagay, sa ki enpòtan, nou sipoze pou youn sensè avèk lòt. M pa bezwen ap panse madanm nan ap fè sa, mwen pa bezwen panse de yon bagay de mwen. Men yon sèl bagay, m bezwen pou m sensè avèk madanm mwen, e pou madanm mwen sensè ansanm avèk mwen. Men alò, se pa yon bagay ki fasil, men nou ka fè sa. E, alò, soti al viv yon lòt kote a, se pa yon peche li ye, men yon sèl bagay, ou bezwen pou toujou sensè avèk madanm ou. Ok. Pou toujou sensè avèk madanm ou, e madanm ou menm tou, pou l toujou sensè ansanm avèk ou. Alò, si madanm ou kounye a la vin arive tonbe nan peche, la nou kapab di w, sitiyasyon sa a kounye a li vin yon ti jan grav. Sa fè l grav. Pou le moman ke ou pati w al travay, w ap chache lavi, epi madanm ou li menm kounye a li vin pa kapab kenbe ankò. Li pa ka kenbe ankò, kounye a li pa gen kapasite ankò, kounye a madanm sa a vin arive tonbe nan peche. Men, sa se yon sòt de manke, moun sa manke Sentespri Bondye lakay li. Men, animatè pa nou, rezon an, ou konnen pafwa gen de jèn ki tonbe nan peche menm lè yo marye, menm lè yo gen mari. E pafwa se pwoblèm lavi a, se grangou a tou, ki konn fè de seri de moun fè zak yo pa t dwe fè. Kijan w konnen l ye? Kisa k fè yon fi tonbe nan peche lè l gen mari l marye? Se feblès. Sa yon feblès ki soti nan ou menm avè satan vin rale w, li fè w vin ap soufri grangou, ou grangou. Si yon moun vin ofri w 500 pèso, 1000 pèso, fi a pa ka pa pran l, paske sa a, lajan se feblès tout moun li ye, w konn sa. Men ou konnen gen fanm, menm lè yon gason te vin pote 1 milyon dola ba li, li pap pran l, l ap di l te gentan gen mari l. Ok. E sa oditè nou an di, se reyèl. Men se sa k fè nou toujou ap bay jèn yo konsèy. E gen de pafwa w ap marye, toujou marye avèk yon moun ki gen konesans, ki gen kapasite pou ka pran sa k rele maryaj. Anben, se menm jan gason an tou dwe pran yon fi ki gen kapasite tou. Se pa gason an gen kapasite epi fi a pa gen, pa gen vi nan maryaj sa. Ya. Sa vle di menm jan w tande oditè nou di a, sa vle di fòk gason an li menm li gen kapasite, e pou fi a tou li gen kapasite pou sa k rele maryaj. Paske gen moun ki marye, li te ap pale maryaj, maryaj, moun nan li ka ale marye, di a pou l te kab madan entèl, pou l te kapab gen byen nan sa entèl ye, pou l te kab rele l madan marye, men non, se pa sa k nesesè a, men sa k nesesè a, se lè ou gen kapasite pou kapab kenbe yon maryaj. Sa k kapasite lè w kenbe yon maryaj, nan pwoblèm, nan difikilte, mwen konnen m marye, anyen pa ka fè m fè bak. Ok. Alò, pou plis kesyon sèvitè a poze ansanm avèk nou an, alò, si egzanp ou ta pati, w al travay, alò madanm nan li menm li pa gen kapasite, li vin tonbe nan peche, bon, egzakteman, li pa soti nan sèvitè a. Non. Sa k fè sa li pa soti? Paske sitiyasyon an tèlman di, pwoblèm travay la, m oblije ap chache, m ap defann mwen pou m travay. Men madanm nan li menm, si madanm nan li menm tou se yon moun k ap sèvi Bondye, madanm sa pa fasil pou l tonbe nan peche. M ap di w sa trè byen. Gen moun ki di, e lè m Ayiti, m ka sèvi Bondye, men lè m Sendomeng, m pa ka sèvi Bondye, lè m nan lòt peyi, m pa kapab. Tout bagay sa m ap di yon moun, m pa kwè yo nan men w. Depi w pran desizyon pou sèvi Bondye, kèlkeswa kote w ye a, w ap sèvi Bondye. Ou marye avèk yon fi, kèlkeswa kote fi a ye, l ap toujou kapab sèvi Bondye. Menm si mesye a pa t bò kote l, paske fi a gentan konnen di a mwen avèk entèl nou gen de timoun, e la kote mwen avèk entèl nou gen de timoun, e pou le moman nou pa gen kay, e n ap viv kay fanmi, e fanmi yo ap maltrete nou. Alò mesye a lage l nan dlo la, l ap degaje l, l ap brase pou l wè si l te ka fè yon pyès kay pou mwen desyeve. Alò, si fi sa ta vin fè tenten desyeve oubyen l tonbe nan yon peche, nan eskize nou, si l ta vin fè yon peche desyeve, alò mesye a pa responsab paske Bondye wè sitiyasyon an, Bondye wè sa k ap fèt la. Ok. Men pastè, ki pi gwo echèk yon moun ka pran nan maryaj? Bon, pi gwo echèk yon moun ka pran nan maryaj, se lè ke ou, egzanp, ou pati, w ap travay, epi w ap fè anpil efò, w ap voye bay madanm ou, epi w ap kominike ansanm avèk madanm ou, epi madanm ou se ansanm avè w, se avèk madanm ou. Epi yon lè ou ni ka bay madanm ou yon pitit san ke madanm ou pa konnen, epi lè w voye madanm sa avèk yon nèg, sa se yon gwo echèk li ye. Ok. Men kisa maryaj ye devan lèzòm? Bon, maryaj nou kapab di w, sa se yon desizyon ke ou pran devan Bondye avèk devan lèzòm. Maryaj se yon bagay ki serye. Lè nou gade maryaj, nou wè maryaj li gen mo marye ladan. Nou gentan wè nan marye a, nou gentan wè la a, gen yon bagay ki mare. Lè m pa gade yon bagay ki mare, se yon bagay m ta vle di w, egzanp la a, mwen te yon sèl, men pou le moman ke m vin marye avèk fi a la kounye a, mwen pa yon sèl, menm si m te nan yon lòt peyi m ap viv, men m toujou akòde avèk fi a paske nou marye. Paske nou marye. Nou marye. Ok. Men, ou pa gen kèk moun ou ta vle salye? Bon, nou gen kèk zanmi ke nou ta vle salye malgre nou p ap tèlman ret nan estidyo a anpil. E nou gen frè Emmanuel k ap tande nou dirèkteman, k ap tande nou Chili, e nou gen yon gwo kout chapo pou li menm. E ankò, nou salye Jean Huguinson, sa se toujou menm fanmi nou k ap tande nou nan Repiblik Dominiken. E nou salye tout pastè k ap tande nou, e jounen jodi a tou k ap gade nou. E nou salye tout zanmi sa yo, e menm si gen moun ke nou pa site non, men nou salye tout zanmi sa yo. E nou pa janm bliye maestra nou Peterson Lascahobas, e nou gen yon gwo kout chapo pou li menm, e nou salye pastè Noé ankò Mibalè, e ankò nou salye sè Milène Antoine k ap tande nou, sè Miline Antoine, e yon gwo salitasyon pou mesye Milè Antoine k ap tande nou Lascahobas, sa se parenn nou, nou kapab di w, sa se papa nou li ye, se nan men nou leve, e si w wè nou kapab kanpe la jodi a n ap fè kèlke choz, se pa rapò avèk li menm ki te kapab ede nou pa bò isi. Ok. E si w ta gen de zanmi Chili ou t ap salye, kiyès li t ap ye? Bon, si m ta gen de zanmi dirèkteman n ap salye Chili, paske nou gen anpil zanmi. Men n ap voye yon kout chapo espesyalman pou frè nou Johnny k ap tande nou. E ankò nou pa bliye Simon. E ankò nou gen Jean Renald. E yon gwo kout chapo k ap tande nou nan peyi etranje lòt bò dlo. E ankò, nou gen plizyè zanmi, men nou p ap gentan salye tout. Si n fè yon kout pye Brezil, kiyès li t ap ye? Bon, si n ta fè yon kout pye Brezil la, bon, se sè Yolande Noël, nou ta tonbe lakay li dirèk. Se lakay li fè yon gwo kout chapo. M te kwè w rekonèt sèvant sa a, wi. Si nou ta fè yon kout nan Santo Domingo, nan zòn Pantoja, kiyès li t ap ye? Si n ta tonbe nan Pantoja, nan Santo Domingo, e nou fè yon gwo kout chapo avèk pastè Belizaire k ap tande nou nan Pantoja. E pastè nou pa nou, ou konprann? E ankò nou salye pastè Job k ap tande nou nan Santo Domingo. Amerika, toujou Santo Domingo a. Ok. E si, kòm nou prale, si w t ap kite yon vèsè pou chak moun ki pral swiv videyo a, ki pral gade l kòm yon leson, kisa l t ap ye? E dezyèmman, e pa bliye, sou menm afè maryaj la, ke nou sot pale a, e nou ba w detay la an gwo. Men si n ta pran pou n ta kòmanse esplike w e de maryaj, nou te kapab fè mezi ane a nèt n ap pale w de maryaj. Men dèske nou p ap tèlman rete nan estidyo a, nou gen lòt travay ke nou gen pou n fè diran apremidi a. E se sa k fè nou p ap fin esplike w. Men, yon lòt fwa ankò, lè n retounen, n ap tou ba w tout enfòmasyon, tout bon detay ki genyen. Men konsa tou, e vèsè ke nou kapab kite pou moun ki marye avèk moun ki pa marye, li enpòtan anpil. Men sa l di, Se pa yon lòd m ap bay lè m di, mwen ta pito wè tout moun fè tankou m. Men, chak moun gen kado pa yo. Yon moun resevwa yon kalite kado, yon lòt moun tou resevwa yon lòt kalite kado. Men sa k pase. Pou le moman ke nou marye, mwen menm, gen moun ki di li p ap marye, li chwazi pou l pa marye, men konsa tou gen moun ki chwazi pou l marye. Alò, sa k pase? E daprè sa nou tèks nou sot li a la, chak moun gen kalite kado pa l. Sa se chwa pa m, men konsa tou, yon lòt moun ka gen yon lòt chwa. Ok. E kòm nou pral ale, se yon zanmi ki te mande w konsèy la, jodi a ou vin ba l repons. E m ta renmen w fè yon ti priyè pou li tou kout, pou Bondye ta efase vye satan sa a k antre nan tèt li a, ki koz ki fè l aletranje, epi li gen dwa panse mal de madanm ni ki nan yon lòt peyi, byen donk m pa konn si se Ayiti, si se isit Sendomeng, ki kote madanm nan ye a. Fè yon ti priyè pou misye tou kout. Sa an menm tan tou, nou pral jwenn anpil lòt moun ki pral mande nou konsèy, e zanmi yo pa bliye, lè w gade videyo sa a, ou ka mande nou konsèy. Ou konprann sa m vle di w? Ekri kòmantè anba videyo a, mande yon konsèy, kèlkeswa sa l ye, fwaye a w ap mal viv ladan l, ou ka mande yon konsèy, ou gen pwoblèm ak pitit ou, ou ka mande l, nou pa gen pwoblèm. Senpman kite kòmantè a tout non w, abone avè nou, jèm videyo a, pataje l pou tout zanmi. An nou kontinye pastè. E ok. E n ap di sèvitè a ki te poze nou kesyon an malgre nou pa lonmen non w men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, yon sèl bagay ou menm ou bezwen sensè sèlman avèk Bondye. Alò menm si, egzanp ou ka panse yon bagay, ou pa bezwen panse okenn anyen, men yon sèl bagay ou menm, toujou mache dwat avèk Bondye. Paske depi ou marye, ou konnen se yon lòd li ye, se yon prensip li ye, se yon disiplin li ye, fòk nou mache dwat. Ou pa bezwen panse anyen, sèlman panse avèk Bondye sèlman, epi Bondye li menm tou l ap fè wout pou ou. Alò menm jan ke ou te vwayaje ou al nan lòt peyi a, konsa tou Bondye li menm tou, li ka retransmèt ou ankò pou w al viv avèk madanm ou, nòmal, san pwoblèm, san difikilte. Yon sèl bagay, toujou priye, toujou leve madanm nan lapriyè, menm fòs ki ansanm avè w la, menm Sentespri ki ankadre w, k ap kenbe w la, konsa tou menm Sentespri sa a tou, l ap toujou ankadre madanm nan, e l ap kenbe madanm nan. E yon sèl bagay tou, toujou rele l, pale ansanm avèk li, fè l toujou al legliz, pou l pa dekouraje. Konprann? Konsa tou, ba l de konsèy ki kapab ede l. E oke, se la ke nou p ap ansanm avèk ou. Kote ke nou pral fè yon lapriyè tou kout, nou p ap di ansanm avèk ou. Dye Toupisan, nou di mèsi ankò, Pè adorab, kote ke ou te ba nou fòs, kouraj, nou kapab prezans pa bò isi pou nou te kapab bay kèlke konsèy. E konsa nou mande w avèk tout moun ki pral tande nou, e konsa ou kapab beni yo, ou kapab pwoteje yo, espesyalman leve sèvitè w devan w k ap viv nan peyi lòt bò dlo. E konsa ou kapab ede yo, ou kapab beni yo, ou kapab pwoteje yo. Tanpri, ansanm avèk yo, fè wout pou yo nan lavi yo, chè Senyè. Paske nou konnen ou se yon Dye ki konn fè wout, ki konn padone. E konsa tou kapab toujou padone yo, e konsa tou kapab toujou mete nan yo menm, pou kapab konprann lapawòl ou, pou pa janm tonbe, pou yo pa dekouraje. Konsa nou priye w Dye, nou priye w non sèlman pou jodi a pou yo, men nou priye w se pou tout tan e pou letènite. Amèn. Ke Bondye beni w, e yon lòt fwa ankò, ke Bondye beni w. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap di tout moun tchaw tchaw nan pwochèn videyo a, pa bliye. N ale.